pale, Jòb ap pale nan Jòb 19. Jòb di, il m'a traité comme l'un de ses ennemis. Gen de tretman Bondye ba ou, se kòmsi yon moun li pa vle wè w wi. E si w pa konprann Bondye, gen de bagay, gen de wout Bondye fè avè w, ou ka rayi ni legliz la, ni ri legliz la tou. M sonje le Seyè te di a legliz de Smyrne nan Apocalypse chapitre 2, les versets 8 à 11, li di, je connais ta tribulation. Gen bagay w ap pase devan Bondye, lekti a fèt deja. Gen bagay w ap pase, moun pa bezwen kè yo fè w mal pou ou. Paske se Bondye, cela regarde son maître. Se menm jan òfèv la oubyen fòjewon an, lè l bezwen fè a jan l bezwen l nan, fò l ba l chalè. Se menm jan ebenis la tou, lè l bezwen mèb la, li pa epanye planch lan de si, de gratwa, de rap. Se menm jan lè w wè Bondye, ou se yon grenn Bondye bezwen, li pa epanye w. Lè w se yonn ke Bondye pral lwen avè w, monchè l danse sou ou. Men malerezman, nou pa enstwi ase pou sa. Lè kretyen an anfas de gwo difikilte, li fè anpil eleman de solisyon. Swa si se yon kote li te rete, li bwote, li mare afè l, li mare pakèt li, li konn rete yon kote epi l al derasine rad li an move san l an vale. Sa vle di li pa gen anndan, li pa gen fyèl pou l sipòte. E legliz tou jodi a, par le biais de ti gwoup k ap preche oubyen sanktyè de priyè, yo manke montre nou image de la volonté de Dieu. Yo preche nou twòp soulajman. Nan jèn y ap fè, jèn monte desann, jèn tout lajounen. Yo manke, gade yon stwòf yon kantik yon otè chante. Bon, konbyen moun k ap ka dijere stwòf kantik sa a? C'est par la foi que voyant l'invisible, ils se sont levés à l'appel du Seigneur, rien avec lui ne semble être impossible, tant sa promesse enflammait leur ardeur, brûlant nos âmes, flamme sacrée, et nous suivons les témoins d'autrefois. Gon stwòf ki di, c'est par la foi que dans l'ignominie, ils ont enduré des épreuves sans fin. Il y a des épreuves sans fin. Gen lapli k ap tonbe, li pa vle pase, mesye. Li pito tonbe pa repriz. M ta renmen w gen fyèl aswè a, m ta renmen w gen anndan. Puisque nous sommes à la fin des temps, c'est écrit, c'est lu, les Saintes Écritures, nous sommes à la fin des temps, e gwoup yo chante l tou, e nou fè lekti a tou, nous sommes à la fin des temps. Istwa prèske fini, nous sommes à la dernière page de l'histoire. Nèg k ap li yo wè sa. E les savants, les scientifiques, les hommes de lettres, yo santi gon bagay ki pral pase. Byen ke yo pa ka dekri l, men yo gen des signes. E Alain Chouakier, m ap pale n de li a, yon fransè m te rankontre, m wè liv li, m wè kasèt li, m wè kasèt, gade, m wè kasèt odyo li. Eben, misye t ap di yon pawòl. Lè misye te li Matye 24, lè l rive nan vèsè 44 la, epi misye di, Ce sont des choses qui vous font frémir, n'est-ce pas? Lè misye ap li bagay sa a, lè misye ap eksplike nan vèsè 44 la, li di, Tenez-vous prêts, car le Fils de l'homme viendra à l'heure où vous n'y pensez pas. E gen de sèvitè vrèman k ap pale. Men jodi a, m ap di w sa klè, an verite, lè w wè w anfas yon sitiyasyon, ou pa tande bwi ènmi an, se pa batay la k fini. Malerezman, anpil nan nou gaspiye silans yo, nou gaspiye trèv yo, nou gaspiye sispansyon yo. Se lè sa a pou n pran lèz kò nou, se lè sa a pou n al wè papa mari nou, manman mari nou. Nous avons gaspillé le silence. Et pourtant, chers amis, le silence, lè w pa tande anyen, se lè sa pou w te fè trè atansyon. Paske lè n ap etidye le mécanisme du silence, lè w ènmi an fè silans ou pa tande anyen, il se peut bien se sanble l ap sanble. Yo te gen dwa vin atake w, yo te 7, kounye a yo 14. Yo te gen dwa atake w pa tè, kounye a yo vin pa mè. Fò w fè trè atansyon, paske li toujou di nan kantik la, men souden, inatandiman. Men sa m ap di a la, poukisa m di sa? M di sa paske nan mitan nou gen twòp enpridan. M sonje le Seyè de la komisyon apostolik, li te di mesye yo, Je vous envoie comme des brebis au milieu des loups. Soyez donc prudents comme le serpent et simples comme la colombe. Li t ap eksplike karakteristik de lòm fas a fen an. E nan radyo nou te ye maten an, e demen maten n ap nan radyo a toujou. Ki radyo sa menm? Pa nou Entè. N ap ladan 80.7. Nou te la avan yè, nou la yè. Nou te la yè, nou la jodi a, e n ap la demen, pa vre? N ap debat. E malerezman, responsab la pa t di sa n ap di, sa n ap di demen maten. Bon, li la, men èske l kab gen pèmisyon pou l di mwen se preche m ap preche? Ah bon, ok. Pa gen pwoblèm. E lè w ap gade imaj de lòm fas a la fen an, lè w ap gade imaj de lòm fas a tan k ap fini an, Otè a chante kantik la, wi, li di, Pawòl Bondye di nou lè Kris prèt pou l vini, lanmou va re, anpil fwa va, peche va ogmante, lè syèk la pwal fini. Malgre sa, Satan, janm repanti, janm repanti, Jezi ap vini di o a. Tout mò ki nan Kris yo va tande twonpèt la, yo va resisite pou yo ale nan syèl, kote p ap gen lanmò, se vi toutan. Nan komisyon ke Pòl ap bay Timote, li pa t neglije revele Timote imaj de la fen. E se sa radyo a t ap debat. Timote, Pòl di Timote, sache que dans les derniers jours, il y a des temps difficiles. E jodi a nou sòm o tan difisil, tan tèlman difisil, gen moun ki pa ka fon manje. E tan tèlman difisil, jodi a lajan pou te kòmanse yon kay, se avè l pou fè yon man. Lè m te gen 8 an, 9 an konsa, yon garniti kay a tout poto, chevon, travè, se te 12 dola. Chevon, travè, garniti, monte kay la, yon fèy tòl edmi, lat, tout bagay, yon fèy tòl te vann 1 dola. Yon kamyon wòch te vann 4 dola. Se nan yon rèv mwen ye la, sa m ap di la, mesye dam? Ebyen, Labib di nou, nous sommes à la fin des temps. Monchè, afè kay, si w wè Bondye, byen antandi, daprè gwosè ponyèt Bondye, sèvitè, si Bondye te ba w pwomès l ap fè w kado yon kay, ou pa bezwen enkyete w de siman k ap monte non. M pa konn konbyen moun nan sal la m ap jwenn ki gen yon pwomès de Dye. E m ta renmen w di zanmi kote w la, sa Bondye te di w la, l ap fè l. M pa konn konbyen pami nou ki ont reçu la promesse de Dieu. Lè w resevwa pwomès Bondye, kè w pa bezwen sote. Ou mèt wè lavi ap galope tankou yon milèt pòt. Kè w pa bezwen sote. Sa Bondye te di w la, li la. Li lakay li. Li sous les yeux de Dieu. Bondye pa rete avèk le temps et les circonstances. Il est Dieu, il n'est pas un homme. M konnen gen anpil pami nou ki dekouraje par image du temps. Li di, kote m pral pase la? Non, pa di sa. Bondye reyèl. Bondye kapab. Bondye gen bra. M santi sou kè m pou m di yon pawòl la. Li di, men m ap di l kanmenm, se levanjil. Gen de moun Bondye te gen pwomès pou l fè yon kay pou li, wi. Men l twò entèlijan. Mèt la bife non l. Poukisa mèt la bife non l nan? L achte twòp bagay sou men. Paske Bondye pa janm ede moun ki kapab. Paske konsepsyon an, analiz la, filozofi a, se ou santi w fèb, ou pa kapab, kilès flo a pe pase, Sovè a di, li res. Men si w pa santi w fèb, ou kapab. Paske yon moun ka achte yon ti siman sou men nan men yon moun, li kapab. Kanmarad la prale vye fè l dèyè do l, se vòlè l te vòlè l, epi se ou l vin vann li. Ou kapab. Ou konnen m santi sou kè m la, gen moun tout tan l pa al remèt twa ba fè twa isyèm sa k anlè travè lakay li a, l ap difisil Bondye fè yon kay pou li. E aswè a la, vye fè sa ki mete w an kontravansyon avèk Dye sa, Le syèl sipliye w par les compassions de Dieu. Ou menm ki abil nan achte bagay sou men, ou toujou gen yon ti kòb pou achte bagay dezyèm men. E se ou menm ki ankouraje moun k ap vòlè bagay moun. Ou menm, ou menm. L ap difisil pou kay ou a fèt wi, tande. Ou wè pil blòk, ou wè lo blòk sa ou gen nan lakou lakay ou la a, ke w pa t achte pwòp, se yon nèg k al vòlè yon blòk ki vin vann ou an. Si w vle debarase w, e si w vle retounen dans le programme de Dieu, nèg la k te vann ou blòk la, chache wè l. Di l vin leve blòk yo. Paske ou remake depi vye blòk sa yo nan lakou a ou bloke. M gen yon sè ki te rele m pou m vin fè yon priyè deblokaj pou li. Alò l konn Bondye yon Dye trafik. M di l bon, m manke konprann sa w di a wi. Ou mande m pou m fè yon priyè deblokaj pou ou. Premyèman fò m konn nati deblokaj la. E fò m konn objè a menm ki bloke w la. Paske le pli souvan, jan nou konprann Bondye, e pa konsa li ye. Nèg k ap fè trafik Bondye a. Paske yon moun rele w, li di w fè yon priyè avè l. Epi menm kote w te mete l ajenou, enben w se yon machann priyè. Non monchè, yon moun di w fè yon priyè avè l, se pou w mande l ki nati priyè a, sa l vle. Menm kote l di w, epi ou te gentan ajenou bò kote l. Bon sa n ap fè la mesye? Ki jan nou konprann Bondye a menm? E frè m nan, fè yon priyè pou mwen la. Epi menm kote ou te gentan mete l ajenou. Sou ki bi? Gen de lè moun nan mande priyè a, se pa priyè a l bezwen, se yon enstriksyon, se yon ansèyman l bezwen. M gen yon sèvant ki sot jis Pòdepè, ki vin lakay mwen jis Dèlma, ki vin mande m yon priyè paske l marye, l pa ka anfante. Li vin mande m yon priyè paske y ap chare l, pari fanmi mari l ap pede malmennen l, epi l sot jis Pòdepè, li vin jis Dèlma, li vin mande m yon priyè pou l ka anfante. M di, Marie-Lourdes, sa w di la a? Mande w yon priyè pou anfante? M di Marie-Lourdes, ou p ap jwenn priyè sa nan men m, tande. M ta renmen w idantifye la faveur de Dieu autour de ou. Pou jan Bondye an favè w. E si je w te klè, ou te konprann, ou pa t dwe mande Bondye pitit. Paske antanke dam marye, Bondye leve tèt ou, Bondye fè w pa gon mari prete. La ou te dwe ap remèsye Bondye poutèt Bondye ba w yon mari pa w. Se pa mari k ap leve nan nwit pou l al ba madanm ni rès somèy. Li kouche dè do e se pou ou. Se yon aki, se yon patrimwàn. La ou te dwe gen yon remèsiman, la ou te dwe gen yon bouke de remèsiman pou vin depoze nan pye Bondye. M di Marie-Lourdes, m p ap priye pou fè pitit non. M ap priye pou w al remèsye Bondye dèske Bondye leve tèt ou. Ou gon moun ki dòmi dè do w, si pandan lanwi ou ta gon dekonpozisyon, ou gon moun ki ka al achte yon medikaman pou ou nan yon farmasi. Sa se yon referans. Marie-Lourdes di, E sèvitè, m pa t konprann Bondye a konsa non. Enben, m pral lakay mwen. M pral remèsye Bondye. Paske nan ekip elèv, ekip kontanporen nou leve ansanm nan menm katye a, pa gen plizyè ladan ki soti byen non. Bondye leve tèt mwen. E m prale Pòdepè. M pral remèsye Bondye. M pa fè priyè pou l anfante a non. Men gen moun se pou enstwi l. Gen moun ki don ba li san enstriksyon. Pa egzanp, lapriyè, n ap pede fè, pede lapriyè. Konbyen nan nou konn lapriyè? Kòman ou ta vle pou tout lapriyè nèt e fikse sou demann? Alò ke lè w pran le mécanisme de la prière, gen la première partie de la prière ki di pou pénétrer la présence de Dieu. Premye pa priyè a, nimewo 1 nan lapriyè a, se rentrer dans la présence de Dieu. E lè w rantre dans la présence de Dieu, premye bagay li fè w, daprè sa yo eksplike, daprè sa yo ekri, yo ekri la présence de Dieu se yon flamme du feu. E moun nan k ap antre dans la présence de Dieu a, li se yon mòso bwa a tout ekòs, a tout pikan, epi imedyatman li vle antre nan flam nan, epi flam nan pral dezame l. Flam nan pral brile ekòs la, flam nan pral brile pikan an, epi flam nan, li kòmanse retire eleman danjere. Paske yon moun k ap lapriyè tout bon vre, l ap difisil pou l malelve. Moun k ap fè ti trafik lapriyè, ti dans priyè, monte desann, se nòmal pou l jouda, pou l fèzè, pou l landjèz, pou l tout bagay. Men moun k ap lapriyè, k ap penetre la prezans de Dye, e daprè sa yo ekri, yo di prezans Bondye se yon flam dife. Epi moun sa ki vle rantre dans la flamme nan, li se yon mòso bwa a tout pikan, a tout ekòs. E pandan l pran wout pou l antre vè la flamme, premye parèt li parèt nan flam nan, flam nan batize l, flam nan dezame l de ekòs la, flam nan dezame l de pikan l te gen sou li yo. E si l rete nan dife a toujou, e li a pou l fè l tounen chabon. E si l pèsiste, l ap tounen sann. Voilà la première partie de la prière. Men ap montre nou lapriyè, mande Bondye, men, e di Bondye sa w vle, e si w mande Bondye yon ti bagay, sa, men moun sa yo kote enstwi menm? M gon gwoup k ap ban m yon priyè lakay mwen Dèlma. Lè yo rive, yo priye, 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 epi yon lòt moman m tande bon, e prezidan gwoup la di gwoup la kounya se priyè pa nou nou pral fè. Ou pa ka vin ede yon moun nan lapriyè pou fè priyè pa w. Ki jan priyè pa w la? Se pa moun ou vin ede nan lapriyè. Nou pa konn anyen. Gen nèg nou mete chèf gwoup, nou mete, yo pa konn anyen. Ap gaspiye konsepsyon pèp konsa. M te Petyonvil. Pandan m sou chè legliz Mòn Laza, legliz evanjelik, la manne évangélique, epi gon madan pastè ki malad grav. Epi yo di, bon, madan pastè Enock malad grav, nou pral fè yon priyè la pou li. Pwofesè lekòl biblik fè priyè a, se yon pastè misye ye, misye, sa vle di nèg ki ka bon, gade priyè yon pwofesè lekòl biblik fè. Ba l priye, epi misye di, e Senyè la, de nan peyi, se konn se la. Epi lè l fin fè, Seyè, ou sonje, men granit la pou li. E tout sa k ap fè chatre, w ap vin chatre. Nan legliz pa m, kote m te mache, l'église de Dieu à la rue Lozama, Gonayiv. M poko janm yon jou pran yon vè de nwi non. Sa m bezwen pran pòz la fin pran. Non, non, lè w fin ede moun, ou menm nan De 265 pot ban mwen dispoze priye a Bondye m dlo ou sè fè bò fè pou wè m ap poze m konn apiye m konnen bon kòd li al m ka gen plis.